Frè m, sè m yo, m salye nou trè fò dans le nom puissant sauveur Yahshua HaMashiach. Pandan m salye nou nan non Jezikri, e mwen t ap swiv atravè entènèt yon sèvitè ki pa fè rechèch, ki pa konnen. M te wè l ap di ann bay 7 kout aba oubyen anba Yashoua. E se pou l montre ke kan Bib la pale de Yeshua oubyen Yahshua, se yon bagay demonyak. Mwen sezi wè gen de sèvitè ki podyab, ki pa gen de konesans, ki pa chèche konnen, oubyen ki pa tande kèk granmoun tou. Granmoun ansyen, lè n di granmoun ansyen, moun ki se de pwofesè, moun ki vèse nan pawòl Bondye, yo pa konsilte, men podyab yo ap mennen yon foul moun dèyè yo, e moun yo pa genyen podyab lidè ki genyen verite pawòl Bondye nan men yo e ki gen konesans de la verite. Anfèt, se vrèman malere de nos jours nou genyen anpil moun ki nan sektè, sitou sektè pwotestan an, se youn nan sektè kote ke moun pa vle aprann anyen ditou. Malerezman, se la yo fè anpil bagay ki pa bon. Nan sektè pwotestan an, yo toujou vle fè n konprann ke pwoteste. W ap pwoteste kont kisa? Men fòk ou genyen verite e ke pou kapab pwoteste. Lè w ap pwoteste kont bagay ki mal, men fòk ou menm ou vini avèk de bagay ki pou rann moun gen verite oubyen ki klè e ke lòt moun yo kapab sove nanm yo. Anfèt, li bon, nou bay ti konsèy sa a, li bon, gen de bagay ke nou pa konnen, li bon pou ke nou fè rechèch, chèche konnen. Gen yon lòt bagay ki ap ravaje lemond antye nan sektè evanjelik lan, nan kèlkeswa peyi a. E mwen fè deba, mwen konvèse avèk anpil moun nan peyi kote n ye la a, men ki gen yon kouran dide, yon kouran dide yo toujou konnen ke, yo toujou di ke Jezikri gen pou l vin renye. Se toujou menm ideyoloji a ki genyen prè de 2000 an, plis ke 2000 an, depi ideyoloji sa a l ap veyikile dan lemond antye. Men ou konnen, Satan Ledyab pa vle moun genyen verite nan men yo. Poukisa? Toutfwa ou rete nan lespri egareman, e sa ap fè ke w ap toujou rete san ou pa genyen konesans de la pawòl. M ap ankouraje nou, m ap ankouraje nou ankò yon fwa pou nou kapab chèche konnen verite pawòl Bondye. Men nan moman mwen vle pataje avèk ou tou kout, paske n ap toujou vini avèk ou, youn nan bagay n ap mande w, pataje e ke pou lòt moun kapab jwenn konesans sa yo. E kòmante, e se enpòtan. Mwen vle pataje avèk ou nan Jean chapitre 11, le verset 25 et 26. La résurrection. Mentnan, Jezikri Nan Jan chapit 11, vèsè 25, 26, Jésus ajouta, Moi, je suis la résurrection et la vie. Celui qui croit en moi vivra, même s'il meurt. Et celui qui vit et croit en moi ne mourra jamais. E nan 1 Korentyen chapitre 15, le verset 14, sèvitè a deklare, anba pouvwa Sentespri, Si le Christ n'est pas ressuscité, nous n'avons rien à proclamer et vous n'avez rien à croire. C'est une vérité absolue. Anfèt, n ap pale de la résurrection. La résurrection est, dans la religion chrétienne, c'est le passage physique de la mort à la vie. Pour la résurrection. Maintenant, ki mesaj ki genyen anndan rezirèksyon an? La rezirèksyon, li paracheve lavi e lamò. Lavi e lamò de Jezikri. La rezirèksyon, li se kè lafwa kretyèn. La rezirèksyon. Sa vle di, la rezirèksyon, li sele viktwa lavi sur lamò e li ateste tou la divinite de Jezikri. La rezirèksyon se kè de la fwa kretyèn. Se santral de la fwa kretyèn, la rezirèksyon. Kèlkeswa moun ki kwè nan Jezi, fò w dakò, fò w kwè ke Jezikri te resisite. Fò w kwè sa, fò w kwè l. Fò w kwè Jezi te resisite. Mentnan, quelle est la signification spirituelle de la résurrection? Spirityèlman, kisa rezirèksyon an ye? La rezirèksyon, yo konsidere l kòm la restauration de l'esprit et du corps à leur état originel, immortel. Mentnan, nan Jan 11, le vèsè 25, kote n sot li preyalab, ki montre ke la rezirèksyon, nou ta di, se yon eta orijinèl imòtèl. La rezirèksyon. Si m kwè nan Jezi, Kris mwen an, mwen kwè ke Jezi te resisite, mwen menm tou, mwen resisite. De fason spirityèl. Mwen resisite de fason spirityèl. Si yon moun kwè nan Jezi, ou aksepte Jezi kòm mèt ou kòm sovè ou, osito ke ou aksepte Jezi, ou kwè nan li, spirityèlman ou resisite. Gen anpil moun ki pa konprann faz sa a dans la résurrection. Anpil moun pa konprann faz sa a. Depi yon moun ou aksepte Jezi kòm mèt ou, kòm sovè ou, ou resisite. Menm si yon moun, menm si ou mouri, nanm ou resisite. Paske ou te kwè nan Jezi. Se sa k fè anpil moun pa konprann sa. Yo konprann ke èske tout moun resisite? Se sa k fè moun ki pa aksepte Jezikri kòm mèt yo, kòm sovè yo, aktyèlman nan tan, nan moman n ap viv la a, on moun pa aksepte Jezi, nou, moun sa a, yo konsidere li tankou yon mò an vakans. Moun sa a l pa resisite. Paske rèy la, lagras aktyèlman ke nou ap viv la a, an Jezikri, nòmalman tout moun ki aksepte Jezi yo, yo resisite de fason espirityèl. Nanm yo resisite. E menm si yon moun mouri, anndan rezirèksyon an, li genyen mò e lè vivan. Poukisa? Moun ki mouri an Kris yo, nanm yo, tou yo resisite paske yo te kwè nan Jezi. E pral rive yon moman, sa pawòl Bondye te di nan 1 Tesalonisyen chapitre 4 apati vèsè 13 la, tout moun ki mouri an Kris yo, yo gen pou yo resisite. E sila ki mouri san Kris yo, yo gen pou yo leve tou, men pou al resevwa santans yo. Se sa k fè li bon, mwen menm avèk ou, pou nou konprann ke la rezirèksyon li jwe yon gwo wòl nan lavi kretyen an. Quel est le but de la résurrection? Rezirèksyon se la victoire de la vie avec Dieu face à la mort. La résurrection se viktwa de la vie avec Dieu face à la mort. E sa k fè, pou moun ki se disip Kris yo, lanmò li se yon etap vè lavi etènèl. Tout moun ki kwè nan Kris yo, lanmò li se yon etap lavi etènèl. Se sa k fè, lè Farizyen yo te kwè, les Pharisiens croyaient à la résurrection, à la fin des temps, les Sadducéens n'y croyaient pas. Gen bagay yo pa t ka konprann. La résurrection pou les chrétiens, li fè n jwi yon gwo privilèj. Yon gwo privilèj. Se sa k fè, mwen menm avèk ou, nou bezwen konprann ke la rezirèksyon, li se benefis pou tout kretyen. Nou kwè ke tout moun ki kwè an Kris, yo resisite de fason espirityèl. Tout moun ki kwè nan Kris, yo resisite de fason espirityèl. Tout moun ki pa kwè, malerezman, yo mouri. Ki mò mò sa a ye? Yon mò espirityèl. Ou gen dwa vivan, w ap mache se vre, men ou mouri. Ou se yon mò. Yo konsidere tou li se yon mò an vakans. Men, lòske ou kwè nan Jezi, ou aksepte Jezi, ou se yon moun ki resisite pou lavi etènèl. Ke Bondye beni nou. E nou espere wè avèk ou pa pi lontan. Bondye beni nou. E n ap mande w pou kapab pataje, ede lòt moun, e pou ke yo kapab konprann kisa sa ye rezirèksyon. Mèsi.